Fanatik yo. Sa m pa ka pa di nou li fanatik yo. Sa w di m la a? Sa m pa ka pa pataje l avè nou fanatik yo. Kòman nou ye biw, nou konnen l deja komedyen pa nou atis Tiga. Premyeman m ap di nou mèsi anpil paske m wè n ap abòne sou YouTube la, n ap abòne sou Facebook lan. Sèl bagay, humm. Mèsi anpil paske nou pa chita sou TikTok la la. Ou menm ki fèk pati TikTok sou TikTok la pase sou YouTube la, sou Facebook la al abòne avè m. Monchè, yon kote m soti la, m moute machin nan ansanm avèk yon fanm. Mwen wè l santi bon anpil. M di, cheri, ou santi bon anpil wi, kòman rele non pafen sa a? Pèp ayisyen nou pral kriye. Li di, o, enben komedyen, ou va sou latè a? M di, non. Gen anpil sant pafen, gen anpil non. M gen dwa pa konnen l. Li di, pafen sa a rele Twa Zwazo. M di, an, oke, oke. Li santi bon anpil wi. Ou mal pati. Li di ou pran sant lan fò sou mwen? M di wi. Sant lan tèlman fò sou ou la genlè gen youn ki mouri. Gyèt manman w. Gyèt mesye.